an. Jan n ap gade la, se Pierre Willy, e Computer Plus nan kay la. E Computer Plus, kòman w wè bagay yo, e kòman w wè fèt la ane a? Enben, tout bagay poze, e fèt la, n ap frape trè byen, sof ke te manke preparasyon. Se pa kòmsi bagay yo te pran nou stipid, nou konnen pa rapò a konjonkti peyi a, vin fè ke tout sa ke pou n ta fè kòm preparasyon yo vin yon ti kras avòte. Men kanmenm, se lafèt, nou fete kanmenm. Men Pierre Willy, men jan bagay ap fèt la, kiyès ki pran inisyativ Fondènèg ap pedale sa e nou wè k ap byen pase la e pou fèt Mon Kamèl? Bon, inisyativ sa l toujou pran de konsè se Lamadjim avèk kèlke enstitisyon nan vil lan. Sof ke m swete lane pwochèn pou gen plis enstitisyon nan vil lan, plizyè biznis, antrepriz pou yo pote kole paske aktivite a se pou tout moun li ye. Ok, se byen sa, men sèl sa. W ap wè Computer Plus ladan l, Lamadjim, w ap wè Dieu Tout Puissant, gen plizyè enstitisyon ki gwoupe ansanm. Men sa k pase, kòman fè pa gen son, m pa wè yon machin son avè nou? Machin nan devan. Machin nan devan? Ya, ya, machin nan devan. Ebyen ok, anben nou ap vanse. Mwen m te dèyè, m t ap pale a de twa zanmi, epi sa k fè m dèyè a. Mèsi Pierre Willy pou ti kout entèvyou sa. Monchè, felisitasyon pou bon travay w ap fè nan kominote a avèk bon lekòl sa ou mete sou pye a. Kenbe la pa moli e nou pa ka kite peyi a kraze. Fòk gen jèn tankou w pou ki ankouraje. N ap kontinye batay paske ou konn se yon lit li ye, n ap kontinye batay, n ap fè sa n konn fè. Dakò, se te Pierre Willy ki se direktè Computer Plus. Alèz, alèz frè m.